Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a, plizyè inite nan lapolis tankou SWAT avèk bri mennen yon gwo operasyon lendi 9 novanm nan apati 3 zè nan maten anndan Dèlma 24. Nan kad kout filè sa a, lapolis rive mete men sou yon sèten Eval ki ta youn nan moun ki enplike nan asasina Evelyne Sincère avèk on lòt jenn gason ki ta enplike nan asasina sa a. N ap mansyone, lapolis arete sispè a pandan li t ap dòmi ak yon fanm anndan menm kay yo te sere Evelyne nan, ki twouve l tou prè kote yo te jete kò a nan Dèlma 24. Kontinye ankouraje chanèl Kervens Tinor TV a, abone sa p ap koute w yon goud pou w ka toujou jwenn tout videyo yo. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epi w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou k pote w ale e oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, li t ap pi nòmal, li t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l Desizyon pou te rann tèt ou an. Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou k te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo k t ap. Paran w te konn Sa vle di paran w konplis? Non, paran m pa konplis paske li pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konnen w konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w denonse tèt ou? Nèg nan mitan an, apa w pa di anyen. Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy Wi, y ap di vwala, se sa. Sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Non, souke tèt ou avèk je w. E ou menm, sa w gen pou di nou menm? E ou menm, mitan an. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa ap fè ti detounen. Menm jan nou di l se la pou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen kote lè tout bagay te fin fèt e nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo lè m fin planifye epi yo toufe demwazèl la mwen m pa konn kiyès paske m pa t la efektivman. Men èske. Apre sa mwen menm m vini m ede yo leve demwazèl la nou mete l nan doum epi n al jete l nan dechaj. Kiyès ki depo ki transpòte nan doum nan? Nou toulè twa. Nou toulè twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote. Kòman nou te pran nouvèl lè wa? Nan 9 è 10 è. 9 è. Pa gen moun pou nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Nou pa itilize zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak separe? Laprès pale, nou nan men nou tande laprès ap pale de lanmò Sincère. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto te pibliye sou nonm nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou TikTok. Epi sa, piga se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo ka pibliye foto w y ap make sa. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Waw! Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. M pa wè kisa m ka. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa ki remò. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, yo ta panse Jenève te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn. E kòman fè se Babekyou ki mennen w bay la? Ki pran w? Poukisa se Babekyou ki pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson li te ye. Li te pase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonson sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Robert? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li, li vin wè w? Di, di l pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. M tèlman te santi m imilye, mwen oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, o, e sa fè yo konn si konsa lè yo tiye moun? M santi moun nan atè a. Chak swa m dòmi, m toumante, m toumante, lè m tande bagay la nan demen. Poukisa w t al kache w Kap Ayisyen? Lè m tande bagay la. Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Konbyen tan w fè nan Jenèf? Obed. Ta yon dènye mo, Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan l arete w? Ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa konn pi konfòtab lè se nan men l. Se sa n te wè. La dernière question, c'est fini. La dernière question. Gen youn ki te Okap, poukisa? La toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non men gen youn ki te Okap, poukisa? E ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Li reponn kesyon an Si m ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemonn antye padon. E mo pou m ta eksplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout lemonn antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, m konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gon dènye mo, fò m ta di paran Edwin Sincère e fò l ta la pou l ta di laverite devan tout moun. Ou menm ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m nan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, detèjan, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap fouye? Non, m pa t aprann se konsa. Paske nou t ap soti nan yon otèl ki rele Randevou, nou t ap soti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, mande kot pyès nou. Malerezman, yo pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa janm wè moun. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Fon ti bak mwen m ap poze w presizyon. Fon ti bak tou piti. Bak ale. M ap poze w yon kesyon tou. Ok. Talè, talè. Ok, ann ale. Ann ale, guys. Se jis yon presizyon sou non an, paske kòm te gentan di yon lòt la avan, jis pou kapab konnen pozisyon an o nivo televizyon. Ok. M ap reprann pati a egzakteman. Wi. Dcpj via bri, SWAT, mennen operasyon sa maten an, ozanviwon 3 zè e 4 è di maten, a Dèlma 19, egalman Nazon, nan zòn yo te dekouvri kadav Edwin Sincère lan, kote ke yo arete Michel Domerçant e Eval Domerçant pou sekestrasyon, omisid, asosyasyon malfetè. Mèsi. Pòtpawòl, nan kad dosye sa yo ankete sou plizyè polisye ki te Sen Jozèf. Kisa w kapab di nou? Yo di yo riske revoke yo. Yo di yo menm riske revoke. Kiyès ki di sa? Non, rimè k ap pase la. Non, non. Fò n mete l. Dè ke genyen polisye ke yo ta site non li, yon bagay ki konsène lapolis, gen polisye ladan li, otomatikman. Se enspeksyon jeneral ki ouvri ankèt efektivman. Nou kwè nan kad dosye sa a tou, asavwa jou ke Obed te nan sou komisarya a, gen enspeksyon jeneral, je kwa, e ki li menm ap mennen ankèt administratif bò kote pa l. Alò, m pa ka antisipe sou sa enspeksyon jeneral pral fè a. Se sèten ke nan yon pwochen konferans onivo enspeksyon jeneral, e pòtpawòl enspeksyon jeneral la okouran pou n ap kapab poze kesyon sa a. Mèsi. Mèsi. Mèsi.